Bienvenue, bienvenue sou chanèl lan. Nou salye tout moun, nou salye zanmi nou yo. Bienvenue ankò yon fwa, si se premye fwa w ap gade nou, nou di w bienvenue e pa bliye abòne avèk chanèl lan and klik notifikasyon an pou kapab resevwa videyo a chak fwa nou post yon new video. Nou mande w pataje videyo nou yo avèk fanmi w, avèk zanmi w. Ede nou pou chanèl lan kapab pwogrese. Mèsi anpil, mèsi pou sipò nou. Jodi an, nou pral fè yon ji ki vrèman senp e ki vrèman, vrèman bon pou sante nou. Nou ap itilize senpleman 3 engredyan. Nou genyen kale, nou gen yon ti jenjanm, epi nou genyen bètrav. Resèt sa, li vrèman bon anpil pou sante, si w anemi, fatig, si w vle toujou kenbe kò w bèl, figi w, pou po w, li kenbe po w bèl. Se yon resèt ki vrèman gen anpil, anpil, anpil benefis ladan l, ok? Pou nou kòmanse, e pa bliye, lè w achte beets lan konsa, fèy yo pa jete yo. Ou kapab bouyi l ou bwè, oubyen ou kapab mete l nan soup, nan bouyon. Li vrèman enpòtan, li gen anpil benefis ladan, li vrèman bon. Le pli souvan, pafwa gen moun ki konn achte yo epi ki jete l. Pa jete yo, mete l nan bouyon, mete l nan soup. Ou ka menm bouyi l pou bwè l, ok? Mwen menm mwen pap, mwen ap mete l. Mwen pap jete l, ok? Pou nou kòmanse, nou ap kale beets lan. E mwen gentan lave vegetable yo, mwen lave legim yo, byen lave, trè enpòtan. Ok. E mwen ap tou lage l. E pa bliye li vrèman resèt lan kenbe po bèl, li kenbe vizaj ou tou vrèman bèl pou l pa genyen pli. Li vrèman bon, resèt lan vrèman bon pou sante nou, anemi, fatig, li gen anpil, anpil benefis. Espesyalman si w kòmanse rantre nan laj, li vrèman bon pou ta fè l. Ok, mwen mete beets lan nan juicer an. M ap kale jenjanm nan tou. E pa bliye abòne avèk chanèl lan, silvouplè, si w poko ap fè sa. Abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo avèk zanmi, fanmi, kèlkeswa ou nan gwoup, pataje videyo pou nou. Se trè enpòtan, mèsi anpil. Ok, mwen ap ajoute kale. Ok, men ji an. Mwen mete yon ti dlo ladan tou piti. Mèsi, se konsa videyo parèt. Pa bliye pataje, like. Envite yon fanmi, yon zanmi sou chanèl lan. Merci, à la prochaine.